Mezanmi, kondoleyans mwen a tout fanmi polisye SWAT yo ki mouri anba vagabon sal, pye sal avèk boyo. Nèg sal ki soti andeyò, ki pa konn li, ki gen pwoblèm ak gouvènman epi ap tiye moun nwa menm jan san parèy yo. Se zafè nan tout kote w pase, pa gon nasyon ki respekte moun nwa pase moun nwa se li ki pwoblèm nan. Nou gon mantalite krab nan bokit. Lè w mete yon krab nan bokit, ou konn sa l fè? On pakèt krab nan bokit, chak tan youn ap eseye soti, lòt la rale l. Yo toujou di konsa se boujwa k ap kraze peyi a. E boujwa k ap kidnape w? M kwè se yon nèg nwè, nèg tèt grenn menm jan ansanm avè w k ap kidnape w la. Boujwa jwenn yon piyay, li wè se yon pakèt moun sòt moun nwa ye. M gen enpresyon tank moun nan pi klè, e tank moun nan gen plis lespri, e tank moun nan pi nwè, e tank moun nan pi sòt. Se yon pwoblèm wi mesye. Rezon fè w pa ka fin di sa nèt, paske lè w pran yon nèg nwa, ki vrèman nwa, tèt grenn tankou Nesly Maniga, yon nèg fò nèg la ye. Lè w pran yon nèg nwa, tèt grenn tankou Aristide, se yon nèg fò misye ye. Ou konprann? Gen anpil lòt nèg nwa ankò ou ka pran kòm egzanp, ki nèg la sitèlman nwa, lè solèy la ap frape sou kò l, nèg la vin tou, nèg la vin briye tou ble, tèlman nèg la nwa. Epi sa pa pou, sa pa di nèg la sòt non papa. Nèg la gen anpil lespri wi. Men poutèt ke tèlman gen moun nwa k ap fè aksyon moun sòt, sa vin ba w aksè ou menm si w gen, si w emosyonèl pou di konsa ke kèt mesye, m gen enpresyon tank moun nan pi nwè l pi sòt. Pase tout politisyen w gen lespri yo, se boujwa klè yo, milat yo, ki pran yo, epi pandan l pran yo a sa l fè, li itilize yo, li ba yo kòb, epi kounye a politisyen sa yo al nan katye nèg sal sa yo, nèg a boyo sal sa yo, epi l al ba yo kòb pou ba yo zam, epi pou al tiye lòt, pou al kidnape pòv menm jan ansanm avè yo. Pa yon ti elèv 5 an sa yo fè l? Ti elèv 5 an wi. Yo tiye l, kidnape l, yo tiye l. Yon nèg se SWAT team li ye. Ok, ou pran l, ou koupe tèt li, ou pran kòk li, ou koupe l, apre sa ou foure l nan bouch li. Apre sa ou di konsa ke se ti bèf l ap fè. Foure kòk nèg la nan bouch li, apre sa ou vin kanpe ou di non, nou pa ka boule SWAT, n ap fè antèman yo. An, ou fin koupe tèt nèg la, ou fin rache nèg la, ou koupe kòk li ou mete nan bouch li, apre sa pou ba l respè, ou konprann? Ou di ou pral fè antèman l. Èske w wè mantalite nivo sal ke nou rive? Ou menm ki kounye a ki nan SWAT, si kounye a w still rete nan SWAT la w ap bay gouvènman sa sekirite, si w mouri kounye a moun pa sipoze kriye non. Nan pye travay ou mouri. Kot gouvènman sal sa pou w ap pwoteje a? W ap pwoteje yon gouvènman pa menm kè de ou menm. Gon lòt polisye SWAT, depi lè polisye SWAT la te mouri avèk yon bal 9 milimèt nan tèt li, yo te di e Fantom 509 ki te tiye l la. Ou pa wè nan kaka yo t ap pase SWAT? Ala 509 tiye yon SWAT, pandan yon pakèt SWAT la, epi pa gen okenn nèg Fantom 509 ki mouri. Ou pa wè se yon egzekisyon sa ye? Yo fin tiye nèg la konsa, epi nou menm n al pot tèt nou nan Vilaj de Dye al bay vagabon a bon yo choute tèt nou atè a. Poukisa? Paske se fanmi nou pou n bay manje. Nou e vre? Pa gen lòt mwayen ou ka fè? Pito n al Sendomeng, pito n t al Chili monchè, nou t ap viv toujou. Ou pa wè se yon konplo yo fè avèk gouvènman sa pou fè nou tout pè, pou nou ka kite peyi a pou n al aletranje? Paske gen twòp byen nan peyi a, twòp min, twòp iridyòm nan peyi a, twòp min lò, twòp gaz an Ayiti. Kounye a fè nou pè, kounye a yo itilize yon gouvènman kokorat avèk yon pakèt nèg so. Epi yo fè kounye a la pou y ap mete perèz nan kè nou, pou n di Ayiti sa yon kaka li ye. Pa gen kote ki gen kòb pase Ayiti non. Se pè y ap fè w pè wi. Men yo itilize ti nèg nwè menm jan ansanm avè w la. E sa fè w wè depi yon moun nwa l sòt pa vin bò kote l non. Depi w wè moun nan nwa, moun nan sòt pa viv bò kote l. Pase si w wè yon nèg nwa k ap pran yon nèg nwa menm jan ansanm avè w, Pitit pèp la k ap soufri a, ou tiye l konsa. Ou konnen se yon se voye yo voye l pou l vin mouri. Malgre w konnen ke yo voye l vin mouri a, yo ba w enfòmasyon de ou menm. Bon, yo di w konsa ke lè enfòmasyon yo pral fèt la, otorite yo voye pran tout bal nèt nan baz SWAT la. Hein? Sa vle di nou tout te gentan konnen ke yo ta pral voye SWAT la, se yon pyèj yo voye tann pou yo. Malgre n konnen yo ta pral voye yo, n konnen inosaman yo pa ka pa di non, paske se yon gwo chèf ki voye yo al mouri. Malgre sa, n fizye yo. Nou bat yo. Nou imilye yo. Nou rache yo. Nou koupe kòk yo. Nou mete l nan bouch nou. Nou mete l nan bouch li. Pou fanmi l ka ap gade. Epi nou menm kounye a la, si n ret nan SWAT sa la, n al bay tiye nou kounye a, pou paran nou ap vin kriye, non. Nèg ki mouri yo, m pa, ke Bondye, ke Bondye gen pitye sou nanm nou. Paske premye SWAT ki te mouri a, se yon asasina l te ye, se yon egzekisyon l te ye. E pa t okenn Fantom 509 ki te tiye yo. E kaka nèg yo ap ranse a djòl yo pa ap pale. Men nou menm kounye a apre 4, 5 nèg sa yo fin mouri anndan an. Alright? Nan baz sa a, si nou rete nan SWAT la, nou kite yo tiye nou, se nou k vle yo tiye nou. Pase peyi kaka sa a, e pa yon peyi pou moun fè anyen ladan l.